Mwen salye tout oditè, tout oditris k ap tande nou un peu partout dans le monde. Mwen salye espesyalman tout nouvo abone yo, ok, ki rejwenn nou sou chanèl la. M ap di nou byenveni e pa bliye pou nou kapab toujou share, like e subscribe videyo yo pou lòt moun kapab rive jwi de pwogram nan. Mwen salye nou dans le nom précieux de Jésus de Nazareth e m ap fè w konnen ke se sè pa w, zanmi pa w, Marie ki antre lakay ou nan ribrik Bon Jan Konsèy, chanje panse w e chanje lavi w. N ap fè w konnen ke osi sou demann piblik la ki toujou ap tann nou a yon kè ouvè, nou vini pou nou fè yon ti rale pou ou sou solitid, kote ke nou raple nou ke nou te pale de li e nou te ba w anpil konsèy ki te kapab ede nou sòti de solitid. Men jodi a ankò yon fwa, n ap fè yon ti kout rale pou ou e pote anpil lòt konsèy sou li pou kapab, ki kapab ede nou avanse. N ap fè w konnen ke solitid la li menm, li se yon tèm ki vrèman vas e ki jeneralize, e kote ke gen anpil koz ki kapab pèmèt yon moun antre li menm nan solitid la. Pa egzanp, gen moun se koz yon lanmò, genyen se koz yon travay ke yo pèdi, genyen se koz yon pwoblèm familyal, genyen menm se move tretman ke yo te sibi nan lekòl yo, gen moun menm se konplèks, genyen menm se yon fen ke yo te mete avèk yon relasyon amourez, e genyen tou se vyolans paran konn fè sou moun nan ki pèmèt ke moun sa li menm li antre nan solitid. Men pa bliye tou, sitou de nos jours, gen yon lòt gwo koz ankò ki pèmèt yon moun antre nan solitid, se lè ke li adikte avèk rezo sosyo yo. Ok. E anpil lòt bagay ankò ki diferan. Men tout sa se de egzanp ke nou ba ou pou montre w kote ke yon moun li menm li kapab antre nan solitid. E n ap fè w konnen tou ke solitid la li menm li fè pati de bezwen fizik e mantal. Ok. Li ede nou dèfwa konnen kiyès ke nou ye, pou nou kapab oryante nou, konn ki wout ke nou dwe pran. Li ede nou lè nou fin konn tèt pa nou, ok, pou non sèlman pou nou kapab viv byen avèk moun, men osi pou nou kapab kalifye jan de zanmi ke nou dwe genyen nan lavi nou. Lè ke nou menm nou fin konn pwòp tèt nou atravè de yon solitid ki pa de longue durée. Men lè ke nou vin jwenn yon solitid, nou vin antre nan yon eta kote ke nou solitè pandan yon longue durée, la kounye a la, li vin yon pwoblèm. Paske lè nou antre nan eta sa pandan de longue durée a, li pa bon pou nou, li vin pote de risk, ok, pou nou, sou sante nou, sou lavi nou, etsetera. Menm jan pa egzanp, nou konn wè yon moun gen dwa fimen yon grenn sigarèt ou dimwens 15 grenn sigarèt, nou di waw, moun sa pa renmen sante l non. Paske sa l fimen an li pral reyaji sou sante l, nou gentan wè l ap pote maladi pou li. Enben n ap fè w konnen se menm jan an tou pou yon moun, ok, ki solitè pandan yon long dire. Menm efè w wè 15 sigarèt la fè nan lavi moun nan, enben se menm efè a tou solitid pandan yon long dire kapab mennen pwoblèm de sante pou ou. Menm jan w konn wè yon moun pa egzanp tèlman gwo, w di woy gad gwosè yon moun, moun sa a li gen pwoblèm sante, li etsetera etsetera. Enben se menm jan an tou. Sa vle di solitid la li menm li pote anpil maladi, li pote anpil konsekans nefas sou lavi w. Se sa k fè, sè pa w, zanmi pa w, Françoise, toujou ap ankouraje nou pou nou pa rete nan solitid pandan lontan. Ok? M ap ankouraje nou pou nou kapab kwè nan tèt nou, kwè ke nou kapab sòti nan solitid la. Toujou chèche des aktivite ki pozitif ki kapab ede nou sòti ladan l. pa janm bese lèbra, aksepte tèt ou e kwè ke ou gen plas ou nan mond sa sou tè a, e yon bi ki byen detèmine. Epi tou, li enpòtan pou nou chèche de bon moun, de moun ki pozitif, ki kapab ede nou avanse, e nou menm tou nou dwe kwè nan pwojè nou yo. Ok? Se la n ap rete avèk ou. Nou te kontan avèk ou, se te sè pa w Marie ki te avèk ou. N ap retwouve w ankò nan yon lòt ribrik, Bon jan konsèy, chanje panse w, chanje lavi w. À bientôt, que Dieu vous bénisse.